Debaji! Wi, m pale w. Sa w fè dèyè a la? Bokit sa a m t ap fè yon bagay ladan l. Ou bay pijon yo manje? Oh, pa wè. Manje m ba yo. Men non, al pran yon sachè, al nan mache a, al achte yon bagay pou nou fè yon bagay pou nou manje. M grangou depi maten m pa manje anyen. Al pran yon sachè. Ah, ou te tou gen sachè. Ale vit, pa rete. Kounya m sou. Degaje w. Chaje m isi. Al ye la. A pa tounen avè sachè a. Avanse men nan solèy la. Sa w fè la? M voye w al nan mache w al achte yon bagay pou nou fè yon bagay pou nou manje, m ki ta pran chabon m ap bay, ou tounen ak sachè a vid. Ey, pè a. Talè, ou genlè pèdi yon fèy. Kòman m pèdi yon fèy la? Ou wè sa? Ou pa nan mache, ou pa ka achte anyen a sa, men ni. Ou wè? Anyen. E m talè. Pa fè kòlè monchè, m pral ba w zen. Ou wè? Ti mamit pwa, 100 goud. Woy! Tande? Ti mamit diri, 75 goud. Woy! Ou sonje chabon nwa, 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 n te konn ap achte nan men madanm nan 10 goud la? Sa k pase? 50 goud li vann kounya. E? Kounya, e frekan pou ta frekan pou parèt devan yon machann pwawo pou di l ba w 5 goud pwawo. Woy! E? Ti grenn magi ki te konn ap vann 1 goud 5 pou 5 goud la. Kounye a grenn nan vann 1 dola. Woy! Gwo tonton an l vann 10 goud. Nan mache a wi. W ap konnen nan mache a. Ok, m dakò ansanm avèk ou, tout bagay yo konsa. Men lè w pran kòb la kounye a, ou pran kòb la ou retounen avè l la, n ap bouyi kòb la nou manje? Kòman n ap bouyi kòb? Moun konn manje kòb? Ah, mezanmi, nou rive nan yon kafou la, mezanmi, men mwen menm m se yon mancho, m pèdi yon ponyèt. Hein? M pèdi yon ponyèt, m pa konn kisa pou m fè. Men finalman, kisa moun dwe fè nan peyi sa? Si tout bagay moute konsa, w al a 50 dola nan yon mache, ou pa ka jwenn anyen pou achte, ou oblije tounen ak kòb la. Ah, an verite, finalman, lòt semèn nan, nou pi fò pèp ayisyen, nou deja riminan. Oh, mo sa fèk vini fè nou kwè. Sa k riminan? Sa k riminan? Riminan an, sa nou te manje yè oubyen sa nou te manje maten an, nou remoute li, nou remoulen l, nou revale l ankò. Mèt pou fè nou kwè, se fout bèf la kabrit moun ye.